Depi 18, m te kite peyi an. M te pase, soti Okap Ayisyen, m te travèse Miami pou m te pran Qatar Airways pou m t ale nan peyi Qatar, pou m te tranzite e pou m t al tonbe nan peyi Nijerya. Lè m monte avyon Qatar Airways lan, yo fin tcheke pou mwen, apre yo fè m desann. Sa se yon premye kou. Men m al pran lòt vòl, m pran plizyè tranzit pou m rive nan peyi Nijerya. E delegasyon m nan te gen plizyè moun, yo bloke pifò nan yo nan wout. Men, m pase 5 jou nan peyi Nijerya. E gon zòn ki enpòtan m t al vizite nan peyi Nijerya, se eta ki rele Enugu an. Se Ibo sèlman ki la. Lè m ap tounen soti nan peyi Nijerya, m te pran Qatar Airways. M tonbe nan peyi Qatar e de Qatar, m tonbe Miami. Lè m kanpe nan liy, m pral tcheke paspò m, paske m pral tranzite pou m antre Okap Ayisyen nan Spirit. E malerezman, e pandan m nan liy nan, m wè gen 2 ajan ki vin chèche m. E rive m rive, yo tonbe kòmanse poze m kesyon. Pandan y ap poze m kesyon, yo di si pa gen lòt moun nan delegasyon an. E m di m pa konnen si yo pran menm wout avè m, men m konnen gen 2 moun ki nan avyon an, yo t al chèche yo, vin rejwenn mwen. E de la etan, e entèwogatwa yo, yo chita sou 2 kesyon. Kisa m t ap di avèk Maduro novanm 2021? Kesyon sa a pran apeprè 3 zè de tan, oubyen plis menm. Sèlman kesyon sa a. M pa t rankontre avèk Maduro novanm 2021. Dezyèm kesyon, avan nou pran dezyèm kesyon an, yo al avè m nan yon chanm fwad. Kounye a la, yo di m, premyè kesyon pa te twò enteresan, se kesyon sa yo ki enteresan, kisa m t al fè ann Afrik? Dezyèmman, ak ki moun m te pale? Twazyèmman, kisa m te di avèk yo? Se sa ki kreye pwoblèm nan. M pa t vle di kisa m te di, kisa m t al fè. Paske m te di Ameriken yo, yo konnen pase m. M pa fè anyen an kachèt, se sou tab nou fè bagay yo. Se pa anba tab nou fè bagay yo. Malerezman, jan m te di yo a, fò Ayiti pale avèk tout moun nan mond lan jodi a. Ayiti se yon zèl de Lafrik ki tonbe ann Amerik. Nou fè pati de la grande famille africaine. E nou menm, nou estime ke moman an rive, kòm nan diskou nou, nou toujou pale de kowoperasyon Sid-Sid, e nou di moman an rive pou n pale avèk Lafrik. Se sa k fè m t al Lafrik, men m pa ka di egzakteman ak ki moun m pale e pou m bay detay. Kounye a yo di m gen de chwa. Oubyen m di kisa m t al fè, oubyen yo koupe viza nou, oubyen tou yo pimpe m vè Ayiti e y ap pran sanksyon kontre nou pandan 5 lane pou n pa frekante Lèzetazini. M gen de chwa. Oubyen m di sa m t al fè, oubyen m reponn kesyon sa yo. E nou pran soti 7 è, 8 è yo, li rive minwi 15, diskisyon ap fèt otou de kisa m t al fè ann Afrik. M pa janm reponn kesyon sa yo. E yo di fò m fè chwa. E se konsa yo kite m nan reyinyon lan avèk yonn nan ajan yo, yon Ayisyen ki te nan pami moun k ap entèwoje m yo. E se konsa, tounen yo tounen, yo di bon, yo pran sanksyon kontre mwen. Y ap koupe viza, gen 5 an m p ap frekante Lèzetazini. Epi tou, y ap depòte m. Kòm m di non, nou ka voye m nan peyi m. M pa t ap viv Ozetazini, nou pa ka depòte m. E se konsa, yo kanpe devan on selil avè m. Yo mande m pou m, yo ouvè pòt la, yo di pou m antre. M t ap fè rezistans, m di m p ap antre. Ebyen, yo bouskile m anndan. E lè m anndan selil lan, yo vin avèk on aparèy, yo foure l nan bouch mwen. E se vè 7 è, 7 è edmi yo, m wè yo frape pòt lan, yo di m prepare m, yo pral mete m nan vòl a 10 è di maten, American Airlines ki prale Pòtoprens. Se konsa, vè 9 è yo, m wè gen de ajan ki vin pran m, yo akonpaye m, yo remèt mwen mont yo te pran, yo remèt mwen telefòn nan, yo remèt mwen sentiwon, e se konsa te gen papye nan men m tou yo te pran, yo remèt mwen yo, e koulye a, m wè yo akonpaye m, y al mete m nan pòt avyon an. An gwo, se sa m te ka di, se konsa bagay la pase. Men, opinyon pa m, depi w wè Loksidan reyaji konsa, nou frape Loksidan fò. Loksidan dwe konnen chak jenerasyon li pote yon tip de moun. Si jenerasyon anvan yo pa t reflechi a Lafrik, a kontinan azyatik lan, a Amerik Latin, Amerik di Sid yo, nou jodi a, jenerasyon pa nou an, sa enterese nou. E s on wont pou tout jèn ap kouri kite peyi an, klas mwayèn ozabwa, moun geto pa konn kisa pou yo fè, moun nan seksyon kominal pa konn kisa pou yo fè, moun ki nan leta, moun k ap travay ouvriye yo pa konn kisa, ki sen pou yo rele. M panse l te enpòtan pou nou menm, nou fè demach sa yo pou n mete Ayiti pami lè gran, paske nou se yon gran peyi nou genyen. E m p ap fin pale la a pou m pa remèsye jèn yo, pou m pa remèsye tout moun klas mwayèn yo, dyaspora a. M kwè nou sou bòn wout wi. Depi w wè yo frape nou fò konsa, e pa ti frap non. Loksidan ban m yon gwo frap jodi a. Men, nou pral remonte kap la. Paske nou p ap kanpe nan wout. Jiskobou nou prale. Demen maten, m gon konferans m pral bay. Konferans sa a, kòm ou konnen m sot fè apeprè 27 è de tan ap kouri avyon. Lè m fini, yo entèwoje m pandan 4 è edmi de laprèmidi pou rive minwi. M fatige. M pa ka pale twòp. Men demen, m gon konferans m pral bay, m ap pran letan m pale avèk nou. Men fò m remèsye nou pou prezans nou, e ki jodi a, atravè nou, peyi an, men lemonn ka konnen sa k pase egzakteman. Mèsi bokou. Prezans nou te enpòtan pou mwen. M ap kontinye pale avèk jèn ki la yo. E aprè m pral prepare konferans lan. Men fò m di peyi an, gen de kesyon banal yo poze m, tankou sa k te finanse aktivite Tour du Nord. Kesyon banal sa ye. E ki aktivite Epizan gen nan jou k ap vini yo? Kesyon banal sa ye. Mwen m kwè peyi an se pou nou pèp ayisyen. Nou pa ka kite an oken ka moun entimide nou pou n pa pran desten peyi nou. Desalin te di, konnen idantite w. Idantite nou, nou se moun. Men se ki moun ou ye? Nou se pitit Desalin, nou se sosyalis. Nan ka sa a, nou pran responsablite nou kòm sitwayen ayisyen, menm jan lòt nasyon, lòt dirijan ap defann peyi yo, nou menm tou fò nou defann peyi nou. An gwo, batay la p ap kanpe, jan m sot di l la a, tout moun mare senti yo, nou prale jiskobou, jiskaske nou fè viktwa final. Mèsi bokou. Jiskobou!